Anba yon tonèl dekore tout kalite koulè, yon bann jèn fanm ak jèn gason reyini nan lakou mistik Savann Kare, samdi 21 dawou a ap fè dyab. Selon yo menm, pou sove Ayiti anba men malpouwont, sankoutcha, pa responsab yo, Joana Alexis, pòtvwa AJAV la, te prezante l bay laprès pale ak televize konsa. Nan non pwen an, nan non gad la, nan non gwo lwa yo, nou dogwe douvan lakou Savann Kare, AJAV di, nou bouke ak dirijan malpouwont ki kwè nan vòlè pou plen pòch yo sèlman epi al envesti nan lòt peyi. Kounya, nou bezwen dirijan ki gen konsyans pou devlope peyi a nan respè pou lavi. Yon tas kafe, m pa konn si l cho, si l frèt. Se konsa Chaman Fanel rele tèt li. Li menm bò kote pa l, dwe gen yon bann bizango nan tout peyi a. Tout moun sote, tout moun pè, tout moun kè brize, paske se klè pou tout granmoun, yo konn sa k bizango a. Nou se bizango. Nou se bizango! Nou vin rann kont si vodou te bay peyi a endepandans, pouki jounen jodi a peyi a ap soufri e nou menm, lajenès, nou nan mizè, n pa ka manje, n pa ka bwè, e leta ap vòlè tout bagay. Se pa lè blan ap fè nou mechanste pou n al dèyè dyab pou n manje l. Men fòk nou gen grenn nan mouda nou pou nou pran dyab la tou pou n kòmanse manje pwòp pitit peyi a k ap fè nou mal. Se nan rezon sa ki fè nou deside pran vodou pou nou mennen batay peyi a. E nou menm ki se bizango, nou deside vin nan dyab pou nou fè dyab pou n vin delivre peyi a. Nou pral fè dyab pou n manje moun. Jounen jodi a fòk gon bizango ki anvayi tout peyi a pou nou manje moun paske nèg sa yo mechan. AJAV fè konnen y ap fè dyab, yo se bizango, y ap manje moun pou libere Ayiti. Èske se dyab ki fè peyi devlope oubyen bon jan gouvènans? Washington Florvil, Laskawobas, Centre Al Ain.